avè l, m fè yon mwa avè l, epi aprè yon mwa mwen fè yon lòt epis. Ou bezwen bè, ou bezwen piman, piman, ou bezwen pèsi, ou bezwen ten, ou bezwen magi. Se tout bagay sa yo nou bezwen pou nou fè yon bon diri ak pwa. Yon bon diri ak pwa. Mwen menm diri m itilize, mwen itilize diri jasmin. Sa se chodyè mwen an ki ap cho. Kounya mwen pral mete lwil. Chodyè mwen an ap cho la. Kounya mwen pral mete lwil la nan chodyè a. Ok mes amours, m pral mete lwil la, m pral fri andui la aprè. M ap vini pou m montre, m ap montre nou kòman sa ye. M ap kite chodyè mwen fin byen cho. Epi lè l cho, mwen pral mete lwil ladan. Ok zanmi mwen yo, sa se lwil mwen an fin cho, kounya mwen mete andui la nan lwil la. Sa se andui mwen an ki ap fri nan lwil la. M pa bezwen di mes amours, andui la santi bon nan lwil la. Mwen fri andui la, sa se andui mwen an k ap fri nan lwil la. M kite l, m pa kite l fri pou l boule, m kite l pran yon bon ti koulè. M kite l pran yon bon ti koulè. M kite andui la pran yon bon ti koulè. Kounye a mwen pral mete epis mwen an ladan. Andui mwen an. Kounye a sa se epis mwen an. Sa se epis mwen an, andui mwen an k ap fri. Kite l pran yon ti koulè bon pa boule. Sa se andui mwen an, epis mwen an k ap fri nan lwil la. Epi lè m fini mete epis la, kisa mwen fè? Mwen vide pwa m nan, ki te deja kuit. Pwa m nan li menm te deja kuit. Mwen vide pwa nan andui la. Mwen menm m pa twò renmen, depi m fin fri lwil la, depi m fin fri epis la, pase pwa m yo, mwen toujou byen kuit pwa m yo. Mwen pa fri pwa a ankò. Donk ou menm, ou o chwa, ou ka fri pwa a ankò nan lwil la. Mwen m pa fri pwa a nan lwil la. Mwen jis mete, lè m fin fri andui la ak epis la nan lwil la, mwen jis vide pwa a nan epis nan chodyè a. Sa se pwa mwen an nan chodyè a. M jis kite pwa fè yon ti bouyi. Sa se pwa mwen an. Kisa m fè mezanmi? Aprè sa mwen vide, vide. kontan paske nou abòne avèk chanèl la. Mwen kontan paske nou share chanèl la, fè kòmantè, moun ki ta renmen aprann fè yon bagay, just voye mesaj pou mwen epi m ap vini avèk nouvo videyo a pou nou. Mwen kontan mezanmi. Kounye a dlo diri m nan pral kouvri diri m nan pou dlo a ka bouyi. Gade dlo a, mwen kouvri dlo a. Dlo diri m nan. Ok zanmi mwen yo, sa se dlo diri mwen an k ap bouyi. Koulye a mwen fin lave diri m nan. Sa se diri m nan k fin lave. Kounye a mwen pral mete diri a nan chodyè a. Bagay la santi bon. Dlo diri a santi bon. Sa se diri mwen ki fin lave koulye a. M ap mete li nan chodyè a. Mwen pa mezire ni dlo ni diri paske m deja abitye a sa, mwen konnen ki kantite m ap pran li. Paske lè w ap fè diri a, fòde li pa twò pat, kontwole dlo a. Epi se konsa mwen mete diri an nan chodyè a. Epi m bwase li. M bwase, epi m pral kite li bouyi. Li o chwa, ou goute l. Grann mwen te toujou di konsa, lè ou pike kiyè a anndan chodyè a, si w wè li kenbe l, konnen diri la p ap pat. Sa se teknik mwen ban nou. Depi nou wè kiyè a kanpe, kenbe nan diri a, sè ke diri la p ap pat. Ok mes amours, sa se diri m nan ki pral bouyi. Mwen fin mete diri a ladan, kounye a l pral bouyi. Ok fanmiy mwen yo, zanmi m yo, sa se diri mwen an k ap bouyi. Oh, m pa bezwen di n jan bagay la santi bon. E kay la santi bon, diri a ap bouyi la, mwen mete 2 piman ladan paske mwen menm mwen renmen manje lè w wè diri a. Pafwa ou pa bezwen sòs pou manje diri. Mwen menm lè w wè m fè diri, ou pa bezwen okenn sòs, okenn vyann pou manje diri m paske diri a bon anpil. Ou menm ki ta aprann renmen fè, aprann fè bon diri, kole a pwa, diri a pwa kongo, diri a djondjon, diri avèk vegetable. Pa bliye abòne avèk chanèl la, n ap toujou pote nouvo videyo pou ou. Sa se diri mwen k ap bouyi avèk grann mwen. Lè w ap fè diri, fòde diri ou grennen, fòde l pa pat. Se konsa diri m nan ap bouyi. Mwen menm, lè diri m nan kòmanse bouyi, mwen pa kite l fin seche nèt. Mwen pral kouvri l epi w ap desann volim nan. Ou desann volim dife a pou li pa twò, pou l pa boule. Se konsa diri m nan marine. Mwen renmen manje diri avèk pwa pinto a. Se konsa diri m nan la bouyi. Kounye a mwen pral kouvri diri a. M kouvri l, mwen pa manyen l. Men ou menm si w vle, ou ka brase l. Mwen menm mwen pa renmen brase yo. Depi wè mwen fin mete diri mwen, mwen kite l bouyi. Lè l fin bouyi, m pa kite dlo a seche nèt, mwen mete, mwen kouvri li. Gen moun lè y ap fè diri, yo mete sachè, yo mete papye pou kouvri l. Men mwen menm lè m ap fè diri, mwen pa kouvri l a anyen. Sèlman desann volim nan, pa kite dlo a fin seche nèt, epi ou toufe diri w avèk kouvèti a. Kounye a se sa m pral fè, mwen kouvri diri m nan la. Diri m nan kouvri. Kounye a m ap desann volim nan, epi nan yon 15 minit ankò, diri m nan ta sipoze pare. Ok mes amours, mèsi paske nou abòne ak chanèl la, mèsi paske nou ban m yon like. Sa ap fè chanèl la grandi. Mwen di nou mèsi paske nou ap gade videyo yo. Mèsi anpil, Bondye beni nou. Sèlman ban m yon, voye yon mesaj, di m kote n ap gade m, epi di m ki manje ayisyen nou ta renmen fè, epi Mama Kitchen. a, pote l lakay ou. Avèk Mama Kitchen, mari w pa gen dwa kite w, paske yo di nan Amerika, medam yo pa renmen fè manje. Isi a, pa gen sa. Avèk Mama Kitchen, l ap moutre nou kòman pou nou fè manje yo trè senp, byen fasil. Ok, mes amours? Ok, zanmi m yo, sa se diri mwen an ki fin. Oh, diri m nan fin kwit. Se konsa diri a ye. Diri m nan fin kwit. Byen santi bon, byen gou, mes amours. Se konsa diri m nan fin pare. Se konsa. Ebyen, kounye a m pral moutre nou kòman mwen prezante diri m nan nan plat. Se konsa mwen prezante diri m nan. Sa se chicken mwen te fè, mwen te moutre nou kòman mwen te netwaye chicken, kòman mwen te bake chicken nan. Sa se chicken mwen te genyen ki te fin prepare. Se konsa mwen prezante manje mwen an nan pla. Se konsa, zanmi mwen yo, sa se manje mwen ki pare. M konnen nou p ap ka manje avè m, men mwen menm mwen pral goute pou nou. Manje a trè bèl, byen senp, byen santi bon. Se konsa lè w ap prezante manje yo nan pla, pa just mete pil diri, ou just mete diri a nan yon bòl, ou peze l epi pou fè yon bèl dekorasyon konsa. Se konsa mwen fè yon bèl dekorasyon avèk diri mwen an, trè bèl, epi ki byen senp. Ou prezante l, lè mari w vini ou ba l yon ti manje konsa, mari a ap kontan. Se sa Mama Kitchen te pote pou nou jodi a. Mwen kontan paske nou t ap gade m, mwen kontan paske nou ap share, nou subscribe videyo yo, epi pa bliye voye kòmantè ou pou di m konsa kisa ou ta renmen mwen, ki manje ou ta renmen mwen prepare pou ou, epi Mama Kitchen ap vini avè l pou ou. Mèsi mes amours, Bondye beni nou, love you.